Ebyen, donk, ann nou kòmanse avèk premye sijè nou pou aswè a. E sijè nou pou aswè a, se konsènan tps. Yes, e se vre, yo mete tps la sou yon poz. Se sou yon poz ke yo mete. Se pa renouvle yo di yo renouvle, se pa bay yo di yo bay li. E gen anpil moun ki pa konprann, k ap rejwi. Se yon batay li ye, e batay la poko fini. E jij la mete l sou poz, men ou konnen, ou konnen se gouvènman an ki pa vle l ankò, sa vle di ann nou mete jenou n atè pou n kòmanse, pou n kontinye priye, paske bagay yo pa fasil. E tps la se sou poz, men yo poko, sa vle di si w genyen l, l ap kontinye. Si w te gen kat travay anba tps la, l ap kontinye. Ou ka al travay, yo p ap voye w ale. Men, yo poko di kisa y ap fè. Ou menm pa kouri, e konnen se genyen w genyen l, pa gen nèg ki cho ki pral gentan kouri al fè travel document pou y al vwayaje, pa fè erè sa. Wow. Can I touch it? Toto Barkula is number one. Lòt dosye ankò ki, lòt dosye ankò ki nan HMI lan, e jan n ka di, e nou kab pale de, nou kab di bòn chans, nou kab di respè a medam yo e nan biznis lan k ap pote, k ap pote timoun. E pitit se, timoun se lavi. E lè yon fi ansent, se yon blessing ke l ye. E se konsa Bondye te voye w, se pou te kapab e fè e peple, bay, ranpli latè. E si m pwofite di bonswa a de twa medam nan HMI lan ki ansent, si n saji byen de, alò gen nan yo ki akouche tou. E si nou pran Dina Baby ki aktyèlman ansent, e daprè sa yo rapòte nou, men nou pa konfime, k ap pote yon timoun nan moman sa la. E si n genyen Esther, daprè sa nou tande, ke nou pa konfime ankò, k ap pote yon timoun nan moman an la. E yo ta fè konnen, Felicia li menm, li sanse akouche, e timoun nan fèt deja. E tou, ni Miss Ti Jean, tout moun sa yo, yo se moun ki te pran konje e pou yo te kapab fin fè sa yo sipoze fèt, sitou nan dosye timoun nan. Toto Barkula is number one. Wow. Can I touch it? Trè byen, donk, nan semèn ki sot pase la a, nou te pran sijè ki te gen a wè a dosye Brutus, ou konnen, e ki copyright, ki pran tout non l, li mete anba mizik Zenglen yo. Nou te nan dosye sa. Men nou pa t rete chita sèlman te trete sijè sa a, nou te pran lari a kote ke nou t al fè dè rechèch, kote nou t al chèche konn, nou t al fouye zo nan kalalou pou n konn pi byen sa bagay la ye. Ebyen, lè n fouye zo nan kalalou, nou genyen de done ke n ap vin avè l pou apremidi an. Youn nan done ke n ap vin avè l apremidi an se done ki di kòman sa te konn fèt lontan lè yon nèg tankou Geronimo Record, yon nèg tankou Alex, tout nèg konnen Alex, Cuisine Créole, e konn te konn fè sa, achte master nan man djaz. Lè yon nèg tankou Bazil Jean Berthold, yon nèg tankou Joubert Charles, yon nèg tankou Rodney Noël, etc. Kisa nèg yo te konn fè? Kòman sa te konn fèt? Lè nèg antre nan djaz lontan, ou pa t konn gon kontra ki siyen. Ou konn jwe gita, nèg la vini, nèg la di w, ah monchè, vin jwe. Se konsa sa te konn fèt. Ou konn jwe kibòd, nèg la di, a monchè, vin jwe. Nèg la rele w nan telefòn, vin jwe. Pa t gen kontra, pa t gen anyen ki te konn siyen vre. Ok. Se pou nou avanse avèk sijè a, jan l ye, pou nou reponn de twa zanmi ki te poze nou de twa kesyon nan dosye sa. Ok. Lontan, kiyès ki te konn vann? Kiyès ki te gen dwa pou vann? Men moun ki te gen dwa pou vann. Se te maestro yo ki te gen dwa pou vann. Sa vle di, lè yon nèg maestro yon djaz, ou sipoze fè djaz la mache. Ou sipoze fè djaz la aktif. Poukisa nou di aktif? Paske si w pa gen mizik, djaz la pa ka aktif. Si w pa gen mizik, gon seri de bagay ou p ap ka fè, ou p ap ka pwograme paske piblik la ap mache dèyè do mizik. Si w pa gen mizik, lòt moun ki gen mizik, se li k ap mennen. Men si w gen bon mizik, mizik ou ap mache, se ou k ap mennen. Alò se konsa sa te konn ye. Sa vle di kisa? Lè Richie antre nan Zenglen, lè Richie antre nan Zenglen, misye antanke maestro, misye te pwodui, misye te pwodui Zenglen. E sitou avèk larive de Gracia Delva, 5 dwèt, 5 sans, eksetera, misye te mete tout nanm li pou l te kapab pwodui. Men kounye a, kòman sa te konn fè pou vann? Pou vann, Se moun ki ka pwodui a, paske moun k ap achte a, li bezwen bon pwodui. Si w pa ka bay bon pwodui, ou dimwens ou pa gen abitid pou bay bon pwodui, yo p ap achte nan men w. Pa egzanp, lè moun nan vin achte, li gade, li wè pwodui w bon, li vin achte nan men Zenglen, li wè Richie ba l tande, li gen bon pwodui. Enben ki sa l fè? L ap achte. Se sa ou konprann. Pa te gen afè kesyon siyen kontra. Sa vle di ke lè w vin achte, si se mwen ki pwodui afè m, m fè mizik ou vin achte nan men m, mwen vann ou. Ou peye m. Moun ki travay avè m, mwen peye. Men si w pa t travay, si ou pa t panse, si w pa te gen mizik, ou pa ka touche. Ou gen dwa toujou la kòm mizisyen. Ou gen dwa toujou prezan kòm mèt benn. Men ou pa t gen mizik, ou pa t travay, yo pa peye w. Paske moun ki travay, se ou menm ki rekonpanse. Klè. N ap avanse. Toto Bargila is number one. Yes. Pou n tounen, lè n di w ke Maestro Brutus, li menm, tankou gen moun ki di ke, e ki t ap eseye rele m, pale avè m nan dosye, nan sijè mwen te trete mèkredi pase, mwen redi l ankò, mwen panse ke fòk nèg yo chita tèt frèt, fò yo jwenn on vrè antant. Pa egzanp, la a, m ap tande Nickenson nan semèn sa la a, nan menm entèvyou kote Nickenson Prud'homme fè konnen ke li menm li gen mizik li nan Zenglen, Maestro Brutus pran non l li mete anba l. M ap tande pami yo yon Ti Bo, se yonn nan referans ki se, m ta ka di, mizik Nickenson Prud'homme. Paske misye di l nan entèvyou ke Brutus ou pa gen yon pawòl, ou pa gen anyen nan yon Ti Bo, ou pran l ou mete anba non w. E ke m panse dosye sa a, sijè sa a, ka toujou gen antant. Paske ou pa ka leve, ou pa ka leve, ou pa ka leve, ou pa ka fè sa non, ou pa ka fè sa menm. Ou pa ka fè sa. E pa gen moun k ap dakò ou fè sa. Pou ou pran tout mizik, ou mete anba non, epi ou di nèg yo se te anplwaye Zenglen ke yo te ye. Men sa pa fè sans, monchè. Ou pa ka rete pou di nèg yo te anplwaye Zenglen, pa le fèt ke nèg yo te anplwaye Zenglen, ou menm ou pa t fè yo, ou pa t pwodui yo, ou pran yo kòm byen pa w. Byen pa w, ou mete non anba y, pa di byen pa Zenglen. E jan Maestro Nickenson Prud'homme di a, ou ka toujou di an nou, an nou, an nou fè katalòg Zenglen. Sa vle di tout moun ki te nan Zenglen ap fè katalòg Zenglen pandan yo menm mizik, èv yo ap gen non yo anba yo. Men si se konsa ou vle fè l an gwo ponyèt, pa egzanp, tankou ou, m pa konnen, ou ka toujou manm fondatè, men lè w rele yon nèg ou di vin travay avè m, nèg la pran konesans li, li mete l an evidans, li pran èv li, li vin avè l pou biznis ou mache, pou biznis ou kanpe. Dayè, si èv Nickenson, Richie, lòt e lòt pa te la, Zenglen pa t ap fè tout tan sa la, li pa t ap egziste ankò. Paske jiskaprezan, jiskaprezan, pa egzanp, dènye hit m ta ka di byen jwe, rezilta, Nickenson di l travay ladan l. Rezilta, yo, m pa verifye non, se, yo fè m konnen se Kenny Demang ki ekri l. E Kenny Demang ekri yon pakèt mizik o nivo Zenglen. Jounen jodi a, kòman w pral fè avèk Kenny Demang? Kòman w pral fè avèk Richie? Kòman w pral fè avèk Nickenson Prud'homme? Tout nèg sa yo ki travay, ki batay, ki kreye èv yo, epi ou menm Brutus ou pran non w ou mete anba yo, ou copyright yo, sa vle di tout kòb k ap fèt vin jwenn ou. Sa vle di nèg sa yo, bouch yo pa fann, yo pa dwe pou manje. Ann antann nou. Ann fè bagay yo selon lè prensip. Se vre lontan, nou pa t konnen si biznis lan ta pral chanje konsa. Nou pa t janm konnen si jounen jodi a la, bagay yo ta pral virtyèl sèlman. Paske lontan, lè m pote master a nan CD an, ou wè tout non moun yo ki gen kredi yo, tout non moun ki fè travay yo, ou wè yo anba mizik yo. E yo touche pou sa. Paske moun ki maestro a ki ap fè bagay se nan men l master a ye, li menm ki bay pwodiktè, moun ki pral fè CD yo, moun ki bay lajan an. Se konsa sa te konn fèt. Sa vle di ke lè lajan an bay, lajan an separe. Men moun ki travay la, se li menm ki touche. Kounye a, tout moun sa yo ki te gen kredi sou pòchèt CD an, kòman w konprann se menm moun sa yo tou ki pral genyen menm kredi a nan iTunes? Lè w pral mete mizik sa yo sou DistroKids, se menm moun sa yo ki pral gen kredi a. Men lè pa egzanp ou pran mizik sa yo a, ou retire non tout moun sa yo ki fè tout tan ap travay, ou mete non sèlman, m panse la a li genyen aspè mechanste a. La a li pa bon ditou. Paske tankou m te di nan emisyon k pase a, nèg yo gen madanm, nèg yo gen pitit, nèg yo gen bil pou peye, ou pa ka pran tout pou ou. Non, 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 non. Ou pa ka pran tout pou ou. Fòk ou fè bagay yo byen, fòk ou fè bagay yo avèk prensip, fòk ou fè yo avèk disiplin. M pa gen pwoblèm ansanm avè w, m pa gen pwoblèm ak pèsonn moun, mwen pa pou chyen, m pa pou chat. Mwen pou juste milieu paske li klè. Dosye sa a, s on dosye pou ki repanse e fòk li jwenn on solisyon jiskaske pou tout bagay soti deyò e nou menm ki nan laprès la pou n jwenn li, pou n di pèp la tout bagay regilarize. Men tout tan l pa regilarize, tout tan l konsa, n ap toujou klèwonnen, n ap toujou pale, n ap toujou di sa, se enjistis ke l ye. Ou konprann? Bonswa Guerline Duguay ki rejwenn nou sou TikTok. Ankò, bon mwen kiyès ki gen nou, anpil moun rejwenn nou sou TikTok. TikTok la ap byen avanse. Trè byen. Wi. Se konsa. M panse ke fòk genyen yon vrè antant. Li klè li prale nan tribinal. Li klè li nan tribinal deja. Men, pou gen tout tan sa a avèk yon nèg kòm kolaboratè, epi se nan tribinal pou n al diskite, li pa fè sans ayisyen. Fò n respekte dwa nou, fò n respekte pouvwa nou, ou konprann, fò n respekte sa nou genyen ak sa n pa genyen. Si bagay la se pou ou li ye, ok that's fine. Si w te travay ladan l, paske mizik pa fèt pou ak yon sèl moun. Mizik pa fèt avèk yon sèl moun. Si tout moun te travay, fò tout moun ka rekonpanse. Kòman w ap al konprann Ernst, tout nèg yo ki fè yon pakèt tan o nivo djaz la, epi jounen jodi a, pou ou sèl non ki anba yo. Yow, ann antann nou, li pa ka konsa. Nou pap ka pran l konsa. M panse ke pou m fini avèk dosye sa a, aswè a, aswè mèkredi, paske mèkredi k ap vini la a, mwen p ap trete sijè sa ankò. M swete ke Brutus reflechi pou l pa di sa l di a e Richie se te yon anplwaye Zenglen ke l te ye. Pou l pa wè l konsa. M swete Brutus mete, mete, mete men, mete, mete vizaj nan vizaj li, pou l konprann ke si ou pa t fè yon bagay, ou pa ka pran l, ou pa ka mete non anba l. Li pa fè sans. E kounye a, si ou di li t anba katalòg Zenglen, ann defini, kiyès ki Zenglen? Kiyès ki Zenglen? Kiyès ou pral di ki Zenglen? Èske Zenglen se Kenny Demang? Èske Zenglen se Richie? Èske Zenglen se Reginald Cangé? Èske Zenglen se Frero? Èske Zenglen se Eminix? Èske Zenglen kiyès ankò? Se Wid? Kiyès? Kiyès ki Zenglen? Èske Zenglen se Ralph Menelas? Èske Zenglen se lansanm? Paske wou sèl pa ka fè Zenglen. Li klè. Se pou n byen defini bagay yo pou l pa gen fristrasyon. Paske tout nèg k ap viv, s on tan yo pèdi, s on don Bondye ba yo, yo mete l o sèvis pou yo kreye. Ou pa ka at the end the day pou se ou sèl nan ti granmoun ou ki pral fè kòb. Se ou sèl ki pral byen kouche, de men w nan chita sou do, de pye w anlè, epi lajan ap vini, pandansetan tout nèg te travay nan jenès yo, pandan nan granmoun yo, yo pa ka jwenn anyen. M panse l pa fè sans. E m panse fò w fè tout sa w konnen, ou menm avèk Shena, pou nou jwenn on tèren dantant avèk tout antite yo pou dosye sa a pou l fini, pou nèg yo jwenn sa yo sipoze jwenn. M panse l pa serye nan sans sa. Toto Bargila is number one. E jan m e jan m di a se dènye fwa ke n ap pale nan dosye sa a. Dènye fwa n pale nan dosye Brutus sa a. Se pou Brutus met granmoun sou li. Enben pou l al retwouve avoka, chita avèk Richie, Nickenson, tout nèg ki, tout antite yo. Epi nòmalman pou kapab bay nèg yo sa yo merite. Anvan n ale pou pi devan, n ap kite w avèk ti mo sa. Ou menm ki nan fwaye, ou menm ki se ki genyen mari, ou menm ki gen madanm, Tande m byen sa m ap di w la. Bagay yo pa fasil. Sitou Ozetazini. Gon grenn pwen komen, gon grenn aks. Se la kominikasyon. Pa genyen moun ki pa fè erè nan lavi. Men, chache yon mwayen pou chita. Chache yon mwayen pou nou jwenn yon antant. Paske yon antant dirèk, li ap anpeche yon pakèt bagay. Ou menm ki son moun marye, pa kite ògèy kraze fanmiy ou san rezon. Fè tout sa w kapab pou fanmiy ou pa kraze. Paske li deja konstwi deja. Mete tout tolerans, gade tèt ou anvan. Gade ou menm èske erè yo se pa nan ou l ye, gade ki kote yo ye avan menm nou deside kraze fanmiy nan. Aswè a m vin di w nou tout gen defo. Yon bagay rive nan fwaye w, chita pale. Pran konsyans. Pa al jwenn yon zanmi, pa foure moun nan mitan koze w. Pa pran manman, pa pran sè, pa pran frè vin mete nan mitan koze w. Depi w gen yon grenn antite, imedyatman bagay la ap gaye, l ap gen non retou. bay tèt ou. Ou te, lè ou menm, ou nan chanm, swa ak mari w oubyen ak madanm ou, pa gen moun ki wè sa n ap fè. Enben, si nou gon pwoblèm, nou ka chita tou pou nou antann nou, pou nou diskite l. Jere sa. Paske, se timoun yo, si w gen timoun ki pral peye sa, se ou menm, paske moun ou gen, ou gen kantite tan avè l, ou kite avè l, ou separe avè l, ou mèt gen tout kalite rankin ki genyen, w ap touche de li, w ap soufri de li. Li klè. Jounen jodi a ou ka toujou fè yon erè. Tout moun fè erè. Men gon jan pou sonje. Sèl sa pou sonje se la kominikasyon. Chita pale. Chita pale se yonn nan se yonn nan direksyon, se yonn nan estrateji pou fwaye w pa kraze. E ou menm fanm ki ekri avèk F, ki se manman m, konprann ke gason ka toujou fon erè. Pa paske gason an fè erè pou w pral di m ap vanje l. Paske on gason ou tande l gon ti fanm ou gon bagay akote ki pa sipoze fèt. Paske ou tande l gon moun. Enben kisa w fè? W al vanje l, w al fon mennaj sou li. Enben lè sa ou konn kòman yo rele w ou menm? Ou konn tit la m pa bezwen di l. Men gason an li ou konn kòman yo rele l? Yo rele l jènjan. Yo rele l gentleman. Paske li menm lè l anndan fwaye a li gen madanm nan. Menm si l gon timoun deyò, menm si l gon ti fanm deyò, se jènjan yo bay l tit la. Men ou menm, lè w ansent pou yon lòt gason, oubyen lè ou konnen ou gon lòt nèg, ou konn ki tit yo ba w. Sa vle di sosyete a se li menm ki fè l konsa. E jounen jodi a la, konprann, konprann, reflechi byen. E kòman ou pral gade pitit tifi w, pitit ti gason w nan zye, pandan on bòpè ap sikile anndan kay la, pandan li menm, li konn papa l, epi pwoblèm nou gen an, nou te ka jwenn yon solisyon. Met granmoun sou ou, paske lè ou menm, ou emosyonèl, ou kouri pran yon desizyon, enben ou peye sa. Paske gen kama, ou peye sa. M vin di w, pran chemen la dyalòg, chache gen antant. Paske sa enpòtan pou konnen lè w gon moun nan vi w, se Bondye ki chwazi l pou ou. Toto Bargila is number one. Ah, et c'est la fin de cette émission. Et ça, c'est la fin de cette émission. On se retrouve mercredi prochain à partir de 8 heures. Non pa m se DJ Toto Borgela. Merci de votre écoute. N ap kwaze ankò. Toto Bargila is number one.